Alepòk 1999, nou te abite Osant avèk paran nou. Men vi a sa ki vin ap pase Osant, an 2000, nou te arive bay sant do, nou t al abite nan yon lokalite ki rele Pon Goden. E se la a tou, nou ta pral konprann ke lavi gen yon lòt sans. E nan lokalite sa a, nou ta pral vin gen anpil ti zanmi danfans tankou Jonathan Saint-Louis, Mozier Saint-Louis, Geffroy Colas, Enikenson Joséus, answit Guillet Jean Claudeson. Pa kont, nou te deja gen Marcelin Jean nan menm antouraj la. Nan lokalite sa a, te gen anpil pèsonaj ki te respekte moun nan lokalite a. E pèsonaj sa yo te reprezante anpil bagay pou nou nan lokalite a. Egzanp, Pastè Morilien. Depi w fè pati lokalite a alepòk, ou sipoze konnen kisa Pastè Morilien te reprezante pou nou. Nan menm lokalite sa a, te gen Mant Kamèn, te gen Tiza, Madan Tiza, e sanzoubliye Ton Tikal alepòk. Te menm gen Jwanèm tou. Alò, depi w te fè pati lokalite a, nan epòk sa a, ou sipoze konnen moun sa yo. Ennan ou dezan aprè, gen yon dam ki te vin konstwi nan lokalite a, e se la tou, nou ta pral fè konesans avèk Rony Nicardo Mercius e Roberno Mercius. Kèlke ane aprè, nou t ap vin gen de moun tankou Ricardo Fenelon, e aprè siklòn Ana, nou t ap vin fè konesans avèk Jeff Seven Alcena, youn nan bon zanmi nou. E se konsa tou, an 2008 ou 2007, nou t ap vin fè konesans avèk yonn nan manman lavi an, ki se Emilienne Pasteur. Yonn nan bon zanmi nou ankò. E lè nou te vin gade nan lokalite a, nou te vin anpil. E te gen anpil jèn pami nou. Nou te di kèt, fòk nou met yon bagay kanpe k ap rete vivan nan lokalite a. Alò, nou konnen depi se kote ki gen jèn gason, jèn fi tou, li fasil pou wè jèn gason yo kanpe nan kan bagay kesyon foutbòl. E se la a tou nou te pran inisyativ pou nou te mete yon ekip kanpe ki pa t lòt ke Les Enfants du Brésil à l'époque. E kèlke ane aprè, nou te vin jije nesesè fòk nou chanje non ekip lan. E se aprè nou te fin chanje non ekip lan, nou te vin rele l Akolad kote mwen menm, Juan, mwen te vini avèk non sa. E se la tou nou ta pral gen de moun tankou Dinwa e Kendy Antoine pami nou. E sanzoubliye Lumo Zanderson. Se te bèl bagay nan lokalite a alepòk. E se aprè ekip sa a tou nou te konprann enpòtans nou. Nou te konprann kisa nou vo nan lokalite an. Nou pa ka inyore epòk sa. Nou pa ka bliye moman sa. Alò, m ap mete poz avèk premye pati an. M ap vini ak dezyèm pati an trè byento. Avèk nou, se Juan.